Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou trè byen. E sa fè lontan ke nou pa pale. Paske nou konnen kòman bagay yo ye. Se pa paske m abandone non. Paske ou pa fèt pou abandone nan travay Senyè a. Men nou konnen kòman bagay yo ye. Pa vrèman gen tan, men se pa paske pa gen tan pou travay Bondye an non, se pa paske nou pa lapriyè, men ou konnen ke ou pa ka nik monte pou w fè yon nenpòt kèl tip de videyo epi tou lage l, konprann? E pa vrèman gen tan, sitou gen timoun, e lè ke ou vini sot travay, gen kèk bagay pou w kapab regle, ou konprann, nou konprann, manman yo. E byen menm ke yo tou ou pa manman, sa ka rive tou ou ka gon responsablite yon timoun, ou ka gen responsablite, se pa vrèman ke lè ou gen timoun ou gen responsablite, men lè ou gen timoun ou gen plis responsablite, ou konprann? Mwen espere ke nou anfòm avèk Jezi. Mwen espere ke nou byen. Mwen pa lage nou e mwen pap janm abandone avèk travay Senyè a. Paske se travay nou, nou dwe travay jiskobou. Konprann? Paske menm jan otè lan chante, li di santinèl, swa tou pòs o jou e nwi. E nan aprèmidi sa, nou kapab di, Ebenezer, Ebenezer, jiskisi Letènèl nous a secouru. An depi de tout peche nou yo, an depi de tout fot nou yo, tout erè nou yo, tout sa nou panse, tout sa nou fè devan Bondye, men Bondye li menm li pote nou sekou, li pran swen nou, e nou kapab di, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est te produise à nos yeux, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. E tout glwa pou Bondye. Nou kapab di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Menm jan ke li di nan Sòm 150, vèsè 6, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Wi, se pou nou louwe Letènèl la, tout sa ki gen souf de vi an, nou dwe louwe Bondye vivan an. Paske se gras avèk san li ki fè mwen menm ansanm avèk ou nou kapab la. Nou kapab gen vi, malgre erè nou yo, malgre fot nou yo, malgre inikite nou yo, malgre tout sa nou panse, malgre tout sa nou fè, men Etènèl dèzame, jiskisi e Letènèl dèzame nous a secouru. Se pa paske mwen menm ansanm avèk ou nou fè sa ki byen, se pa paske nou konn priye, menm jan otè lan chante li di, nou pa wè byen, ni tande byen, nou pa konn priye byen. Men tout nou rekonèt nan Jezikri, en, Bondye li son Bondye ki fidèl, ki reyèl, e li pa janm pa la, li pa janm lage nou, malgre erè nou yo, malgre tout sa nou panse, malgre tout sa nou fè, men li toujou avèk nou. Nan minit sa, se yon privilèj, se yon gras, Bondye li menm li fè mwen menm ansanm avèk ou, si nou ankò an vi, malgre pami nou ki devanse nou, malgre tout sa ki ale yo, e nan jodi 8, non, dizon 9 me 2021, jiskisi L'Éternel des armées nous a secourus. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, Dieu de Jacob, nous a secourus. An depi de tout peche nou yo, an depi de tout fot nou yo, de tout inikite nou yo, jiska mentnan l ap pwoteje nou. Si l'Éternel n'était pas notre secours, notre âme serait bien vite dans la demeure du silence. Wi, si Bondye pa t pote nou sekou, lè konsa nanm nou te gentan byen lwen, te gentan nan séjour des morts. Men, grâce a rendu à Dieu, il nous a secourus. Se yon favè, se yon gras nou pa merite. E nan minit sa, nou vini pou nou non sèlman raple ou ke nou pa abandone avèk travay la, ni nou pa lache, en. Se paske pa vrèman gen tan, nou konprann? Men se pa paske nou abandone avèk travay la. Nou pa abandone avèk travay la. Toutotan n ap viv, nou gen souf de vi a. Bondye kite l nan nou, nou dwe travay pou Lesenyè avan solèy la kouche. Pou n anonse bòn nouvèl li toupatou. Lè Jezi va retounen, en, pou l vin chèche pitit li yo, lè lapèl li menm l ap fèt nan syèl la, mwen menm ansanm avèk ou, nou va la. Wi, nou kwè ke n ap la dans le nom de Jésus. Bondye li menm, li se yon Bondye ki vivan, li se yon Bondye ki reyèl, li pa janm pa la, hein. Li pa janm an reta, Bondye fidèl, Bondye reyèl, frè m avèk sè m yo. Nan minit sa, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou espere avèk Jezi nou anfòm. Nou espere tout jou ke nou pa pale yo, nou anfòm. Nou espere nou an sante. Malgre, menm lè nou ta gon ti malalèz, di Bondye mèsi. Menm lè tou ou ta etène sou kabann lopital, di Bondye mèsi paske ou ankò an vi. Ou ankò an vi. Paske genyen kounya la se sou kabann lopital yo ye. Genyen se nan mòg ki pa konn anyen. Men nou menm Bondye li menm li fè nou ankò vivan. Nou beni non Bondye nou an, nou egzalte non nou. Non Bondye a paske li vivan. Frè m avèk sè m yo, ann rete lakay Senyè a. Ann rete lakay Senyè a, soude lakay Senyè a, menm jan chante lan di, Jusqu'au bout je veux te suivre dans les beaux, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. Ann rete lakay Senyè a, ann chache viv byen avèk lòt. Nou konnen li pa fasil, li pa fasil, paske E vrèman vre, si nou pa priye Bondye pou Bondye li menm pou l detwi lachè nan nou, pou l derasine lachè nan nou, lachè ap fè nou santi nou wo, lachè ap fè nou santi nou an pakèt bagay, etandike nou pa anyen. Paske kèlkeswa sa ke w te ye, kèlkeswa plas ke w ta ye, ou ta okipe dan lemond antye, Hein, kèlkeswa sa ke w ta okipe, ou se ankò lachè. Bondye beni nou. Mwen espere ke Bondye beni nou. Mwen espere ke nou anfòm. Ann rete lakay Senyè a, paske se la ki genyen lavi ki pap janm fini an. Menm lè moman yo difisil, e jan bagay yo prale la, se pa sèlman nan peyi Dayiti, kòm nou toujou di l, Se dans le monde entier jiska mentenan e maladi e covid lan li menm li poko janm fin pase kote ke mwen ye a. Se chache yo toujou ap chache e malgre yo gentan jwenn, gen moun ki gentan jwenn, ki gentan pran premye dòz la. Chache ap chache, ap chache paske maladi an toujou la, li toujou ap fè aktyalite. Men Letènèl pwoteje nou, nou soti nou antre, nou moute machin, pitit nou soti, pitit nou ale lekòl, li pase jounen, Bondye pwoteje li. Se pa paske mwen menm ansanm avèk ou nou bon. Ou menm tou ki nan peyi Dayiti, ou soti ou antre, se yon favè, se yon gras Bondye fè nan lavi nou, jan ke peyi Dayiti ye la, e moun ap soti, yo pap antre, yo antre lakay moun, kèlkeswa kote yo pase, yo fè dega. Men Bondye li menm, l ap pwoteje w paske e malgre tout bagay, Bondye li menm li toujou gon fèb rès. Se sèlman ann rete nan lapriyè, ann rete soude nan lapriyè. Tô indo amor. Espera, viu? Sèlman ann rete soude nan lapriyè, ann rete lakay Senyè a, paske Bondye li menm li fidèl. Eskize m wi, m pale paske demwazèl la li menm li fèk leve la. E li t ap rele m, m oblije reponn li paske si m pa reponn li l ap kriye, dakò? M mande nou anpil eskiz, nou konprann kòman bagay yo ye. Bondye beni nou ankò, mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke nou rete lakay Senyè a, rete soude, rete dan lapriyè, malgre bagay yo difisil, menm lè ke ou santi ou vle dekouraje, toujou lapriyè, toujou lapriyè, menm lè ou pa ka di anpil bagay, sèlman di Jezi pa bliye m, Jezi fè m gras, Jezi netwaye lavi m, Jezi transfòme lavi m. Kèlkeswa jan ke sa ye, Bondye li menm l ap toujou kenbe nou nan lakay li. Ou menm tou ki poko aksepte Jezi, piga w tade paske ou konnen konbyen w genyen, ou pa konnen konbyen w rete. Pa di wa gen tan, paske ou wè jodi ou pa konnen demen. Se sèlman aksepte Jezi pou w pa regrèt. Paske aprè lamò, sè le jijman, aprè lamò pa gen repantans. Nou menm tou k ap sèvi Bondye, nou dwe rete soude nan lapriyè, rete lakay Senyè a, mande Bondye pou l ba nou boukliye l lan, pou l mete senti lan nan senti de verite a, pou l ba nou kas de boukliye a, e pou l ba nou bòt de pèseverans lan, pou l mete kouriyas li an sou nou, pou nou avanse vè lavan. Paske se moun ki rete, se moun ki rete jiskobou, se moun ki rete ki, se moun ki pèsevere, se moun sa yo menm ki genyen chans pou yo antre nan wayòm Senyè a. Paske o dènye jou, p ap gen lajan anba, p ap gen avoka, p ap gen sesi, se yon sèl avoka. Jodi a li se yon sèl jij l ap ye. Jodi a li se avoka nou, E li menm k ap plede pou nou. Lè nou fè yon bagay, li toujou la pou l plede pou nou. Ebyen, demen si Dye ve, lè m di w demen si Dye ve a, sa ka, wi, demen si Dye ve, ou pa konnen, paske ou wè jodi ou pa konn demen, li kapab pita tou. Li pral se jij nou, e jij sa a ap san patipri. Frè m avèk sè m yo, nou menm k ap sèvi Bondye, si pye nou gaye, nou gen devwa pou nou sanble pye nou nan levanjil. Paske Bondye li menm, l ap kòmanse jijman an sou moun ki anndan legliz yo, ki t ap fè inyorans, ki t ap fè nenpòt bagay nan legliz la, l ap kòmanse la. Mwen espere ke Bondye beni nou. E nou pap kapab rete plis paske jan ou tande m te di an, demwazèl la li menm li leve, fòk nou ale pou nou al okipere li. E nou pap kapab rete plis ankò. Nou espere ke Bondye beni w, ke l kache w. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan, ou kapab abòne. Piga w dekouraje, nou toujou la, nou toujou la, nou toujou nan lapriyè, nou toujou lapriyè pou tout moun. Menm lè ke nou pa ta site non ou, Men Bondye depi nou di Bondye kè e tout moun depi nou di Bondye chak moun endividyèlman dan le mond antye Bondye konnen nou chak moun depi anvan ke li te fòme nou nan senti papa nou li te gentan konnen nou tout m priye m toujou priye pou tout moun tout moun an jeneral pa dekouraje ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan abòne pataje kòmante. Piga nou dekouraje, piga nou di a, e sè Rebecca lage, non, m pa lage travay la, mwen la, mwen la, mwen la n ap panse, nou toujou panse avèk, e, nou toujou panse avèk li, nou toujou panse, m di, m toujou ap bay tèt mwen pwoblèm, m di mesye m pa janm ka la fè yon videyo pou m lage, m pa janm kapab non, paske m vrèman, m vrèman pa gen tan, m pa janm kapab. E n ap wè tou, tou dènyeman m te fè yon videyo, se paske lè m ta pral travay, epi m te jis fè bout videyo a. Kounya sa fè m pa ka fè l nan maten. Pase kounya m soti pi bonè. M soti pi bonè, m leve a 3 zè, m soti a 4 è di maten, li pi bonè. Lè m te fè l lan, m te konn pran, m te konn soti avèk 6 è, e 5 è, dizon. E m te konn pran travay a 7 è, kounya m pran travay pi bonè, m oblije leve pi bonè, e sitou kounya travay la vini pi lwen, M oblije leve pi bonè, m soti pi bonè, lè sa pa bon, m pa gen chans pou m fè videyo a. M pa gen chans. E menm lè m ap tounen tou, m p ap gen chans pou m fè videyo a. M p ap gen chans lan. Se sa k fè mwen la, mwen pa lage videyo, men e pa paske m bliye nou non. M pa bliye nou, m pa bliye, m pa lage travay Senyè a. M p ap abandone travay Senyè a. M ap mande Senyè a toujou lapriyè, lapriyè pou mwen, lapriyè, m ap lapriyè pou nou. Toujou mande Bondye fòs, mande Bondye pasyans, sajès, lanmou e afeksyon pou nou viv avèk tout moun. Li pa fasil, men avèk konkou lapriyè n ap avanse, paske li pa fasil pou viv avèk moun. Li pa vrè, li pa fasil ditou. Li konplètman, konplètman difisil pou viv avèk moun, kèlkeswa moun nan. Kèlkeswa moun nan. Li konplètman difisil. Men avèk konkou lapriyè Bondye, avèk lapriyè, Bondye ap fè w viv avèk moun. Bon, menm lè ke w te gen mari w, ou te mèt te gen sè w, madanm ou, li pa fasil pou viv avèk moun. Paske ou menm ou gen yon edikasyon ou te resevwa lakay paran w, moun ke w avèk li an te gen yon edikasyon li resevwa lakay paran l, e si w gen yon lòt moun tou, li gen yon edikasyon li te resevwa lakay paran l, sa vle di nou chak gen yon edikasyon diferan, nou chak gen, nou chak nou gen yon devouman diferan. Se sèlman Bondye ki kapab fè nou viv avèk moun. Menm lè ou wè yon moun te gen 15 an, 30 an, 40 an, 50 an maryaj, se lapriyè, se èd Bondye, se Bondye premyèman, se Bondye ki fè yo viv ansanm, paske nou pa ka viv ansanm. Ebyen, menm jan an tou, lè nou viv ansanm, e otè lan chante, li di konsa, Ah qu'il est beau de voir des frères de même amour unis en tout. Konprann? Li menm li li konsa, se yon bon bagay lè l wè frè avèk sè ap viv ansanm. Ap viv ansanm. Pase lòm, nou menm lòm, nou difisil. Nou menm lòm, mwen menm ou menm nou tout difisil. Moun, pase, ou gen dwa wè yon moun, ou gen dwa wè yon moun, pa egzanp, ou gen dwa wè yon moun, nou nan lari, nou nan travay ansanm, n ap fonksyone ansanm, Epi ou menm ou gen dwa panse ou kapab viv avèk moun sa, epoutan lè w rive, lè moun nan, pa egzanp, moun nan ta vin ret menm kote avèk ou, ou wè ou pa ka viv avè l. Men se sèlman Bondye, a èd Bondye li menm premyèman k ap fè w viv avèk moun. Paske viv a moun pa fasil. Ou konprann? Viv a moun pa fasil. Paske nou menm lòm nou frajil anpil, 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 anpil. Nou frajil. Se sèlman lapriyè ki kapab fè nou viv ansanm. Dakò frè m avèk sè m yo? Ann rete soude nan lapriyè, ann lapriyè, ann rete fèm lakay Senyè a. O dènye jou, pou l kab di, bon e fidèl sèvitè, ou te fidèl, men kote m te prepare pou ou. Antre, vin kanpe bò dwat mwen, pou l pa mete nou nan bò goch lan. Paske, gen yon separeman l pral fè, l ap mete nan Matye, l ap mete enpe nan bò goch, l ap mete enpe nan bò dwat. Sa ki nan bò dwat yo, se moun ki te travay byen. Enben, sa ki nan bò goch yo, yo menm, se kabrit. Sa ki nan bò dwat yo, se mouton. Ou konprann? Alò, nou menm, ann mande Bondye pou l mete nou nan bò dwat la. Epi, si non nou pa ta nan liv de vi a, ann lapriyè Bondye pou Bondye mete non nou nan liv de vi a. Ann priye Bondye pou Bondye mete non pitit nou nan liv de vi a, non mari nou nan liv de vi a, non fanmi nou, non fanmi, non tout moun nan liv de vi a. Paske li pa t vin pou l kondane. Li pran pasyans avèk nou. Jiskaprezan, l ap pran pasyans avèk nou. E jis yon jou nou menm, nou oblije wè limyè, e jiska mentenan l ap pran pasyans avèk nou. Bondye beni nou. Reste toujou dans la prière, reste toujou dans la persévérance, paske Bondye se moun ki pèsevere jiska lafen, se moun sa yo k ap gen chans pou yo antre lakay Senyè a. Mwen espere ke Bondye beni nou, ke l kache nou. Se te sè nou, Lonia Rebecca Sanon depi Brezil. Piga nou bliye abòne avèk chanèl lan, pataje, kòmante, like, Paul, silvouplè. Silvouplè, Bondye beni nou silvouplè, m espere ke n ap fè sa. Mwen renmen nou anpil nan Senyè a. Mwen renmen nou. Len priye pou lòt, len entèsede pou lòt, paske lè nou ini nou ansanm pou nou lapriyè, Bondye li menm li fè entèvansyon an pi rapid, dakò? Bondye beni nou. E mwen swete nou bòn semèn dans le Seigneur. Bon travay. E timoun ki pral lekòl yo, mwen swete nou bonne journée de classe. E ou menm ki pral nan inivèsite, bonne journée de classe. E ou menm tou ki pral nan aktivite ou, bon travay. Ou menm k ap rete lakay ou toujou, e travay w ap fè toujou, ke Bondye beni w, ke l kache w, ke l kouvri w pa manto de gras li, ke l beni pitit ou, ke l beni mari w, ke l beni tout fanmi w antyèman. E ou menm tou ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi, ou p ap regrèt. Paske poko gen yon moun ki goute pou l regrèt. Ou menm tou ki marye, ou poko gen yon bebe, ou pa bezwen pè. Depi se volonte Bondye pou gen bebe a, lè bon lè a rive, w ap genyen l dans le nom de Jésus. Menm jan Bondye li menm li fè m manman, l ap fè w manman tou. Ou menm papa ki bezwen yon pitit, espere ke w ap jwenn li. Ou menm ki marye, ki bezwen yon pitit, w ap jwenn li, Bondye ap beni zantray ou. Si se volonte l pou l ba w yon pitit, l ap ba w l. Enben, men pa met nan tèt ou mechan ka mare zantray ou, non. Au nom de Jésus, mechan pa ka mare zantray ou. Dakò? Mechan pa ka mare w. Mechan pa ka di w anreta. Dans le nom de Jésus, paske Bondye li te vèse, li te voye pitit la vèse san l pou nou te kapab gen lavi. Bondye beni nou. Mwen renmen nou nan Jezi. E mwen swete nou ke nou gen yon, ke nou pase yon bon aprèmidi dans le Seigneur. Mwen renmen nou anpil. E se te sè nou ankò, Rebecca Lonia Sanon, depi Brezil. Mwen renmen nou. E Bondye beni nou. Bondye beni nou. Pa janm sispann lapriyè. Paske lapriyè se pi gwo zam ki genyen. Lè w san sekou, lè w san zespwa. Lè mechan yo, lè feblès vini pou l kouvri w, se lapriyè k delivre w. Lapriyè, menm lè w pa ka di anpil mo, men di yon grenn bagay pou la glwa de Jezi. Mwen renmen nou anpil, Bondye beni nou. Bondye beni nou.